Yo, ou wè fanm sa menn. Fanm sa, depi se mwen menm ki pale, depi m fè yon ti bri sèlman, li kouri. Wè men ou menm pa pran fanm pa, ou konnen, ou konn pale konsa byen menn. Ah. Waw, men m manke tonbe. Se mwen depi w pran, ou frape tout tèt mwen nan mi an. Men madam, ou pa konn salye moun? E pa de ou nou t ap pale. Èske se mwen depi w pran frape tout tèt mwen nan mi an? Èske ou pa konn salye moun? Non, m pa pale avè w, men si m parèt, m kanpe deyò a lontan, m tande tout sa ke n ap di. Fè m pa wè la. Chita la. Ou pa ka parèt ou wè moun ap pale. Ah, se ou k ap enstwi l? Di m non. Chita la monchè. Non, èske se ou k ap enstwi l? Non, madam, m pa enstwi misye a. Misye a e zanmi m li ye. Ou wè, ban m di w byen. Ou wè mwen avè l nou gen 5 an maryaj. Men m pa ba l zanmi. E l konn tout sa m ka fè l. Ok? Yo, ou pa di m ale men. L konn tout sa m ka fè l. Eskize. Fè la te. Yo, ou pa di m ale men. Eskize, eskize. E pa premye jou n ap fè l. Oh oh. Gad, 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 lakou prese. Ah, monchè. On fanm ki mete misye. Sa vle di w pa t fèmen, e pa vre? Ou te nan lari. Mwen m al legliz, depi m fin al legliz mwen m pral nan zanmi, e pa vre? Hein? E li ki te vin kote m la, wi. Waw! Kèk leve ti nèg la wi. Hey! Mwen menm? Mwen pase la pou m pèdi nèg sa vre. M pap pèdi l non. M pap pèdi l menm menm non. Men sa m pral fè la kounye a la, m pa kwè l ap aksepte m. Fò l aksepte m vre. M pral pran kou. Kounye a la m pral preche devan pòt lakay li a. M pral mete se tankou e levanjil mwen wi. Bon, on moun ou pa ka pa kwè nan levanjil. Si m di w Jezi chanje lavi m kounye a la. Gad kòman kè l di, e konsa kè l te di la. Atò pou sa m fè la li gentan rayi m konsa la, fò m mete Bondye devan kounye a la pou l ka pran. Devan pòt kounye a m pa gen zanno. M pa gen anyen sou mwen, m prale senp, m pa nan mete bagay sa yo sou mwen pou l pa wè se levanjil. M pa t gen yon bib la, kot bib mwen? Pran bib mwen la, m pral preche devan lakay li a menm. Si Bondye te ka fè m jwenn yon moun pou m pale ansanm avè l, lè m ap pale a moun sa a, l ta vin kanpe pou l tande m ap pale, m ap pale byen fò pou l tande. M prale, m pral preche. Men sè a! Ben mwen, bon ou te vini ou pa t salye m kounye a ou vin la. Eskize m, paske jennonm nan te fè m nève. Aha, di m non. Ou konprann sa m di w la? Paske ou ka konprann sa m pral di w la. M gen 5 an maryaj avè l. Nan 5 an maryaj m gen avè l la, se mwen k ka di w, se mwen k ka di w mizè l ap fè m pase. Tèlman kòmsi l ap mache ranse ak tout ti jenn fanm deyò. Ou konprann sa m di w la? M ap pral mande w sèvis. Se zanmi m li ye, sa pral depann de sèvis lan. Non, non, bon, m ap jere w. Kisa w pral ban mwen? Non, m ap jere w. Men, w ap di m kisa w pral ban mwen, si w ap jere m, m ap jere w. Men se mwen k ap mande w sèvis lan, se mwen w ap tann. Non, gen plizyè fason moun jere moun. Ok, kisa w ta renmen m ba w? Mwen menm afè ti dinè mwen, m pa negosye sa non. Pa enkyete w cheri, men ki sèvis w ap mande? Ou konn sa w fè pou mwen? M konnen misye se zanmi w, pa vre? M ap pral mete w swiv li pou mwen, kèlkeswa moun ou wè l ap pale ansanm avè l la oubyen kèlkeswa jenn fanm ou wè l ap pale ansanm avè l la pou vin di m. Ben, antouka, pa gen pwoblèm. Ti sa, ti sa, m ka jere sa, men mwen menm, ou wè mwen menm, m zanmi a misye. Ou wè depi bagay la pase mal, konnen M pa sere tou. Eskize m ou pa avanse w ap di aji mal avè w. Pa gen pwoblèm men sèlman m di w ti lajan m nan. Pa enkyete w. M pa jwe avè l. Tout sa l ap fè nan lari a vin di m. Pa gen pwoblèm. Antouka. M kwè nan ou wi. On misyon m ap akonpli l. Dakò. Men m di w sa deja, lajan m nan. Men se mwen k di w sa, m ap jere w, pa enkyete w, kòb pa ka ban m pwoblèm avè w. Men dakò. Ok? Pa gen pwoblèm. Respè. Jezi ap retounen! Aksepte Jezi! Pran Jezi kòm sovè pèsonèl nou! Aksepte Jezi pou nou pa regrèt demen! Pran Jezi! Si nou t ap fè peche, kite peche yo dèyè, aksepte Jezi! Pran Jezi pou sovè pèsonèl nou! Ou menm ki pa konn sa Jezi ye, jodi a m ap di nou ke Jezi ap retounen! Aksepte Jezi! Nou menm ki pa konn sa levanjil la ye, levanjil chanje, levanjil sove w, te konn pran mari moun, m kite pran mari moun, m pa nan pran mari moun ankò. Jezi sove lavi m, mwen chanje, jodi a m pa nan fè vye peche ankò. Sove, sove m pa le Sentespri, aksepte Jezi. Bonswa mon frè. Yon bagay m tap di w, m pa konnen si w ap fache paske. Oh! Se pa vwa manzè m tande la? Kwè sa l di a se vre? Non, fò m al gade. M pa konnen, m pa kwè se manzè. Manzè ap preche asèpte Jezi. Fon ti vini, fon ti vini. Pou aksepte l paske lontan m te konn fè anpil bagay ki pa bon men jodi a Bondye chanje lavi m. M pa nan fè sa ki pa bon. Ok. Ki moun k ap preche m levanjil, men m pa t ko janm vle tande. Ou konnen m renmen levanjil ou a. Ah, levanjil mwen an bon anpil wi. Paske Bondye fè anpil bagay pou mwen. Ta swete l fè pou ou tou. Egzakteman. Men, m pa panse sa e ou te konvèti vre non. An e bagay serye w t ap pale la. Madam, madam, madam. Mesye, m konn madanm nan m ap pale avè l la. Madanm nan konnen m byen. Ah, men ou konn moun nan w ap pale avè l la, apre w a pale avè l. Kounye a se. Oh, fò m ka pale avè l? Ebyen, m ap ba nou tout levanjil la wi paske Bondye fè anpil bagay. Tande cheri, tande, tande. Se avè m w ap pale. Tande cheri. Dakò, si w konvèti tout bon. Mwen menm, wè, non sèlman m renmen levanjil w ap bay la, m renmen abiman w pran an, m renmen jan w ye a. Ban m di w, mwen menm, e pa sèl levanjil la m vle pran non. Dakò, sa w bezwen an, se w moun fasil. Levanjil m ap bay, m pa nan afè gason, e levanjil m ap bay. Wè monchè. Dayè m pa nan bagay gason ankò. Wè monchè. Paske pou sa Bondye fè pou mwen, m pa nan gason. Ta swete w pran yo o serye. Mwen menm cheri, ban m di w, wè, m prè pou m pran levanjil. Chemen lajan pa pikan antouka. E map fè lajan, misye zanmi m vre men misye pa konn anyen de bagay sa. Map jere may mwen. Lap mache fè vakabon, mwen m pran l met la map bal tout sa l bezwen piske l jwenn tout sa l bezwen nan men m, travay pa enpòtan pou li ankò e pa vre? E vakabon m tap fè. Travay pa enpòtan pou ou ankò, kon m fout ou deyò nan kay la. Lè sa w ap pran men. E pa yon moun ki jis ap pran ti pale. Fèt mesye. Se vakabon m tap fè. Bon m fout ou deyò w konnen. Men eta kay la. Malgre m deplase m al legliz. Ou kite tout bagay, malgre m pa t gentan ranje anyen lakay la, ou kite tout bagay w al flannen, e pa vre? Se byen ou twò byen nan kay la, m ap fout ou deyò. E pa dòmi te twonpe mwen, e pa dòmi te twonpe m. Dòmi te twonpe w? Mwen ki fanm, depi jou m leve, ou gason piske w bezwen tout sa w bezwen lakay la w jwenn li, ou ap ou kouche nan kabann ata midi w ap leve. E pa vre? Men tout veso gentan nan fè kado la, tou sa! M ap frape tèt ou wi. Kòm mwen an m ap, ah ban m di w yon bagay. Se konsa m te vin pran w met nan kay la m ap okipe w ba w tout sa w bezwen, bèl tenis, bèl jeans, epi kon w fini w Ayayay! Bat m soti deyò a m wè fè gadan la gaye konsa. M pa konnen de moun mwen vin gason kounya la la vin fè m pa li genlè konnen bèl mwen. M prè pou m pran levanjil la. Men, Kèt, jan m ap gade a la. Ebyen, m ap tou priye pou ou. M ka priye pou ou. Wi, ou ka priye pou mwen. M ap priye pou ou. Bondye ap chanje lavi. Men, m t ap renmen se lakay mwen pou w t al ban m priyè sa. Non, m rekonèt sè sa, m rekonèt lakay li a, m ap priye lakay li a ansanm avè l. Non. Paske m byen bezwen ba l levanjil la, m bezwen pou l konnen jan li bèl. Non, non. Madam, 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 rantre lakay ou, madam. M pa. Gade yon koze. Ou entèwonp mwen. Non. Ebyen, ann ale, ann ale, ann ale, ann al lakay li a, non, mwen, m se, epi m ap priye pou ou. Non, m gen de bagay lakay mwen. Fòk ou ta va ale lakay la pou ka jete yo pou mwen. Se lakay mwen pou al ban m priyè. Bondye poko ban m otorizasyon sa pou m antre kay moun al jete bagay yo. Oh! E priye pou m ka priye ak moun nan. M ka di, m ka fè Bondye, m ka di Bondye pou l chanje lavi moun nan. Men m poko ka fè bagay sa. Mwen menm ak yon moun, mwen wè vin fè moun nan ba, nan lari mesye la, m pa konn si mwen ta a moun nan pou m fè. Pale fò pou m tande, pale fò pou m tande. Ou la w pa peye kay, se gade w gade w jwenn tout sa w bezwen. Pale fò pou m tande. Ou tande? Ou la w pa peye kay. Sa vle di menm travay lakay la w pa ka fè? Ebyen, di m non nan kisa w te vini la. Hein, di m nan kisa w te vini la. Pale pou m tande. E avè m t ap pale. E avè m t ap pale. E pa bagay sa yo. Mwen sa m dakò wi. Chak jou ou toujou kanpe. Lave, lave bagay la byen, e pa konsa yo lave l. Ou pa wè sa t kòmanse fini e chanje l mande chanje wi. Ou pa chanje yo? E pa vakabon ap mache ou fout pase fè deyò a. Li sanble konnen m pè. Li sanble konnen m pè. L ap vin mete zafè l sou mwen. Li konnen m pè. M ap vini pou ou wi. M pa bliye w non. Kiyès sa? Youn nan zanmi m yo. Fò m ale zanmi w ap mache. Nan tan mwen wi fòk chanje si m pa nan fim paske m gen kriz. Pa gen moun. Ou pa tande yo tou tann? Kòmsi ou pa t tande yo t ap frape? M pa t tande non. Ah. Kòman w ye? M byen. Wè, yon bagay m te bliye pou m te di w wi. Ah, men si se konsa, m p ap ka pran levanjil la la. Mwen se lakay mwen m bezwen levanjil la. Se lakay mwen pou al pran levanjil la. Omwen, omwen, omwen ban m nimewo telefòn. Mwen m ap preche levanjil epi mesye a menm ou pa sou bò levanjil ou menm. Sa w panse si n fè. Ou pa sou levanjil. Non, m p ap fè echanj nimewo, m ap fè echanj pawòl Bondye. Ou pa wè sa nan menm, èske w wè m gen telefòn nan men? L ap fòse l, men la, ey, m ap pale. L ap fòse w al lakay li avè l, ou pa vle ale, men w ap vin pran pa m nan ki gen madanm. Non, m p ap vin pran pa w la, cheri. Se levanjil la m ap bay. Anben, dam sa menm e sou zon kanpe. E pa levanjil ou te bezwen ou menm. Se e madanm ou bezwen mwen m pa sou madanm. Non, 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 non. Èske w wè telefòn nan menm? Ou pa wè se yon bip ki nan menm? Anben, ou pa konn nimewo a de tèt? Mande m yon vèsè pito m ap ba ou l, pa mande m nimewo. Anben, talè ou sot di konsa wi, Bondye pa pase w lòd pou al retire bagay ki lakay moun. Non, m poko Anben, yon fo levanjil ou ap bay. M p ap bay fo levanjil ou ye. Yon fo levanjil ou ye. Ki bagay sa? Se lakay mwen m bezwen priye a mwen menm. Ebyen sa w ap fè, m mèt vin lakay ou a, m ap ba w levanjil la. Pou ban m levanjil. Ou mèt aksepte m wi, Bondye chanje lavi m. Bondye chanje lavi m. Ou pa, èske ou pa wè kijan m ye? Ou pa wè m pa nan bagay sa yo ankò. Antre. Si w vle antre, w abitye antre vin pran mari m nan. Monchè, yon bagay m te bliye pou m te di w m vin di w. Di m non, konsène jennonm nan. Kote misye la? L ap fè travay. Monchè, m bare misye avanzyè. Mwen rive jwenn li chita, l ap pale avèk yon moun. Pale vit wi, paske gen mouche m pral tou fout li deyò ak ti malèt la li te vin avè l la. Misye ap pale avèk yon moun, dèfwa m wè yo chita y ap manje bonbon, epi men pase nan kou an pase. Epi jis, ou konnen e zanmi m li ye, m pa bay sa tèlman enpòtans, men sa vle di ke li te mete m fè yon travay, m ap fè l. Ou konprann? Ay fò ti ka toujou. Men alò? Men alò, m pa ka di ki moun non pase. Kòm ou pa ka di ki moun, Non. Pa bliye m ba w fon misyon. Di ki moun. Non, m ba w fon misyon. Afè w pa, kòm ou pa ka di m ki moun. Non, yo pa fèt konsa, monchè. Kòman sa? Misyon, wi. Yo pa fèt konsa, monchè. Men se mwen ki di w travay avè m. Sa vle di se kòb la ki enpòtan pou ou? Wi, lajan ki enpòtan. E bon, e sou li m viv. Men, jan w ap sa toujou. Chè, m wè misye t ap pale avèk yon moun, men, yo ka di li pa tande. Frè nou, jan m di w lan, m wè misye ap pale avèk yon moun. Kiyès li ye? Kè m cho, m bezwen konnen. Non, men jan w cho konsa? Men jis mwen t ap pale avèk yon moun. Non, e dèyè m bezwen fout li menm. Non, èske ou pa fè kè? Kòman si m fè? Ou pa konn sezi? Se mwen k mete w travay pou mwen kounya sa w vin di m. Ou pa konn sezi? Pale vit, pale. Monchè, Lafrik ap pale avèk moun, men nan kou, manje bonbon. Se pa sa m mande w, pale m kiyès li ye. Epi tou pale m kote ou te wè yo. E kiyès li t ap pale a? Lontan sa. Ou bezwen konn ak kiyès li t ap pale a? Oh, se pa se kouri w vle kouri. Non, fò w pa fè kè. Pa di m se kòb, se pawòl w ap vin ban m pou pran kòb mwen la. Si w tonbe, mwen pa responsab. Ou pa fè kè? M di w sa deja. Ou pa fè sik? Non. Enben, misye t ap pale avèk yon jenòm.